Hehehey! Wouch manman! Ou tou renmen Anpami Lòt Level? Manti! Enben, Anpami Lòt Level ap vin di nou pou al abòne ak chanèl ki rele Fresh, Fresh, Fresh Cash. Anpami monchè e pa konsa. Ki jan l rele? First Class Image Production. Hehehey! E jan nou tande a, al abòne, pataje epi kòmante. Bèl papi! Sa gen la bòs la? Bagay yo son sèl kontwòl epi yo kou kle baw al abòne a First Class. Chanèl sa ki ap jwenn on pakèt, on pakèt bagay wap jwenn sou li. Atis yo travay, yap pote bon bagay pou nou, epi nou konnen Bèl Papi toujou la, depi kote lajenès ap fè efò, nap mache a lajenès. Pè Anpami, nou pap kab lage jenès la, paske se nou menm lè nou prale, e yo menm kap vin ranplase nou. Sa w panse? Wi, Bèl Papi se jan w di a. Enben, fanatik yo, se jan w wè m di a, al abòne l. So, ou pat gon lòt mesaj kòmsi w tap di moun yo kisa pou yo fè menm? Wi. Al abòne a chanèl la, nou gon pakèt bèl travay nap fè, epi trè byento la, epi nap fwape. Epi pa bliye non, gon sipriz sou chanèl sa. Al abòne, wap jwenn li. An bèt.